Se de kourye ki soti nan ministè a ki konsène moun ki nan pwofesyon jidisyè, an palan de notè avèk kapantè. E nan de kourye sa yo, ebyen, ministè a vle rezoud pwoblèm fonsye ke nou genyen, ke yo rele ensekirite fonsyè. Ladan l, nan premye lèt la, ki te konsène lè notè, e mande pou ke notè ki nan tout jiridisyon peyi a, pou yo retounen nan rezidans ke lèt la mansyone a. Nou konnen ke vil Kap Ayisyen, e tankou anpil lòt vil nan peyi a, gen anpil notè ki pa komisyone pou rezidans sa a e ki vin ladan li, men ministè a mande pou ke yo tout yo retounen lakay yo. Dezyèm lèt la, se konsène lè apantè. E anpil apantè ki soti nan lòt zòn, yo vini. Lefèt ke lalwa pèmèt ke yo kapab fè akonpaye de yon konfrè, epi yo vini, yo travay, alò ke li pa bon konsa, sa fè ke ministè a li menm, li pran sa o serye pou wè si ka va rezoud yon seri de pwoblèm tankou pwoblèm fonsye ke nou genyen nan peyi a. Ebyen, se erè sa a, oubyen m pa konnen si se inyorans, anpil notè panse ke lefèt ke li nan biwo li, se nan biwo l yon moun vini, li di ke l ka ap travay. Non. Si pa egzanp ou komisyone pou yon komin, m pa vle site komin pou moun pa di ke m sible tèl notè, epi ou kite l ou vin etabli o Kap Ayisyen, ou pa nan rezidans ou, paske ou pa komisyone pou Kap Ayisyen. Yon moun ki ale nan biwo sa a, ebyen ou fè yon ak pou li, ak la pa bon. Se lòske pa egzanp, nan komin kote ke ou komisyone a, menm si moun nan te soti Pòtoprens, li soti nenpòt ki kote l ale, moun nan ale nan biwo w, nan rezidans kote ou ye. Ou komisyone pou li. Ya, lè sa a ou kapab di sa. Men se sa ki rive. Gen anpil notè ki kite zòn kote lalwa ba yo pou yo travay, yo vin etabli yo Kap Ayisyen, yo panse ke yon moun ki ale kote yo nan biwo Kap Ayisyen an, moun ale nan biwo l. Men non, paske genyen yon pwoblèm jiridiksyonèl, gen yon pwoblèm de rezidans, paske kote ou ye a, ou pa komisyone pou Kap Ayisyen. Lòske moun nan ale nan biwo Kap Ayisyen an, ou pa ka di ke moun nan li ale nan biwo w, non, paske ou nan lilegalite. Kap Ayisyen se pa komin kote ke ou menm ou komisyone pou li a. Wi, yo atakab, men desizyon se yon desizyon jidisyè l ap ye. Se lòske yon moun viktim epi l ale tribinal, lè sa a, y ap pral deside pou anile ak sa a, paske ak la pa bon. Lòske ak la te fèt, notè a pa t nan rezidans li.